Coucou mes amours, bonjou, bonswa avèk chak grenn moun k ap gade videyo sa. Non pa nou se Elda Joseph Delice. Si premye fwa ou tonbe sou chanèl sa, nou diw byenveni. E nou pa prale san nou pa remèsye chak moun ki deja abòne, chak fanmi, zanmi ki deja abòne avèk chanèl nou an, ki like videyo nou yo, ki kite yon kòmantè pou nou, nou diw mèsi mon amour, nou renmenw e nou voye yon bon ti bizou pou ou. Dakò? Kontinye kòmante, like, epi nou menm n ap travay pou nou ba ou bon sèvis. Jodi an nou pote pou ou yon lòt ti videyo ki se yon labouyi bannann mes amours. Ok, nou pral fè l ansanm mes amours. Kounye a nou gen kastwòl nou, nou mete yon ti dlo ladan l. Epi nou pral ajoute epis dous nou ki se kanèl. Epi nou pral mete l nan dife pou l bouyi. Tann nan dife l ap bouyi an mes amours, nou menm n ap prepare bannann nan, nou lave bannann nou, nou netwaye l, nou retire tout ti mak nwa ladan l. Nou byen pwòpte bannann nou, epi apre sa nou mete yon dlo nan yon veso, epi nou pral rache bannann nan mete nan dlo a pou nou kapab blende l. Dlo sa nou rache bannann nan mete a, n ap tou blende l ladan l mes amours. Se sa k fè fòk nou byen lave bannann nan mes amours, ok. Aprè nou fin blende bannann nan mes amours, nou pral vide l nan dlo sa ki gen kanèl lan nou te mete bouyi a. Men nou tiaske kanèl lan byen bouyi pou dlo a chanje koulè mes amours, pou bannann nan kapab gen bon gou, ok. Kounye a nou vide l, nou pral blende mes amours, ok. Swiv avèk mwen. Ou menm k ap gade videyo sa, pa ale san w pa like, pa ale san w pa abòne, pa ale mes amours san w pa kite yon kòmantè pou nou, n ap byen kontan reponn ou mes amours. Dakò? Swiv avèk mwen mes amours. Ok, men kòman bannann nan fin blende, men kòman l ye. Epi kounye a la, nou pral vide l nan dlo a, men dlo a li bouyi, byen bouyi. Nou wè dlo a chanje koulè, epi nou pral vide l ladan l mes amours. Ok, nou vide l ladan l, epi nou pral pase kiyè a ladan l lejèman. Apre sa, pou nou kite l bouyi. Bouyi mes amours. Ok, nou pa mete l nan dife ki twò wo, ni twò fèb mes amours. Ok, nou mete l antre de. Men ni, men kòman l ye. Li kòmanse bouyi mes amours. Ok. Kounye a li bouyi mes amours, li kwit. Nou vide l nan paswa, nou pral pase l pou nou retire ma kanèl ki te bouyi ladan l yo, epi ma bannann nan pou nou retire yo mes amours. Nou fin retire, lè nou fin retire mes amours, n ap lave veso nou te bouyi l deja, kastwòl lan. Si w vle tou, ou kapab fè l nan lòt kastwòl. Men mwen, mwen lave kastwòl lan, mwen byen pwòpte kastwòl lan, mwen retire tout kras bannann nan ladan l. Epi mwen mete l cho mes amours, epi m pral vide bannann nan mwen te pase a ladan. M retire ma epi m revide l ladan mes amours. Ok? Men ni, men kòman bannann nan sòti. Li byen jòn mes amours, li byen kwit. Epi kanèl lan te byen bouyi. Bannann nan te rèd tou, li bay yon bèl koulè mes amours. Epi kounye a nou ajoute yon lòt ti kanèl ladan mes amours, paske nou retire premye kanèl la. Kounye a nou pral mete yon ti sèl ki pa anpil mes amours. Lè n ap fè dous, nou toujou renmen mete yon ti sèl. Apre sa, n ap bwase l. Apre pou n al ajoute sik lan mes amours. Swiv avèk mwen mes amours, ou p ap regrèt. N ap mete sik nou. Mes amours, ou menm k ap gade videyo sa, pa ale san w pa like, san w pa abòne mes amours. Pataje avèk lòt zanmi w mes amours. Nou menm n ap travay pou nou toujou pote pou ou bon jan sèvis. Men ni kounye a l ap bouyi, kounye a nou mete lèt alo nou ladan mes amours. Nou mete yon bon kou lèt ladan. Kounye a nou pral bwase l jis pou nou kapab fè melanj yo byen. N ap bwase l. Mes amours, li santi bon. E avan nou mete lèt la, nou te goute l, tout bagay te ok ladan l. Li te gen sik, epi nou te bon ladan l. Ti sèl lan te bon, tout bagay nou te ok mes amours, li santi bon e li gou osi mes amours. Kounye a nou fin mete lèt la, n ap kite l fè yon ti redwi nan dife an. Aprè sa pou nou ajoute yon ti esans, men ni men l ap bouyi. Nou pral ajoute yon ti esans, aprè sa pou nou kapab tèmine mes amours. Men ni. Pa ale san w pa like mes amours. Men ni kounya nou pral ajoute esans lan. Nou menm nou gen yon ti esans nwa, nou mete l. Ou menm si w gen blan, ou kapab mete l. Kèlkeswa esans ou gen, ou kapab mete l mes amours. Mwen nan moman an se nwa m te genyen, mwen ajoute nwa. Ok, li deja bon. Kounya mwen ap mete l nan veso mes amours pou m ale distrè m. Ok mes amours. Kounya sa, se sa n te retire pou mesye an, pou nou al sèvi mesye an mes amours. Ou konnen nou pa ka rate l. Ebyen se te zanmi w Elda ki te pote ti video sa pou ou. Nou swete ke ou enjoy ou al eseye l ou pap regrèt. Ebyen nap wè nan yon lòt ti video ankò mes amours mwen renmen nou bizou bizou au revoir.